enstale entènèt la pou la premyè fwa, ke nou vini, nou parèt vizaj nou, oubyen nou al parèt vizaj nou sou YouTube. Rezon an senp. Nou menm k ap viv jounen jodi a, ki gen yon telefòn menm jan avèk mwen, ki gen yon telefòn ki itilize WhatsApp, Facebook, Messenger sou li sèlman pou kominike. Men gen anpil lòt bagay ou ka fè sou telefòn sa. Telefòn sa ou ka fè lajan sou li e ou ka fè de bagay, de gran bagay ke ou pa bezwen òdinatè pou fè l. Jounen jodi a, teknoloji a ofri nou de bagay ki kapab ede nou avanse, ki kapab ede nou pwogrese. Sa vle di nou pa bezwen fè yon gwo nivo, tèmine lekòl klasik nou, fè inivèsite, tout sa. Men il sifi ke ou gon nosyon nan entènèt. Alò, tout jèn k ap viv jounen jodi a, yo gon kapasite nan entènèt. Sa vle di, yo gen kèk bagay yo konnen, gen ki itilize l pou ri, gen ki itilize l pou etire estrès, gen ki itilize l pou tan dot bagay. Men, ou menm jounen jodi a, Tom Toubè Info ki pral ede w, ou menm jèn k ap grandi. Kisa l ye? Telefòn ki nan men w lan, ou ka fè lajan avèk li. Si ou vle. Alò, nou byen di l, telefòn ki nan men w lan, ou ka fè lajan avèk li si ou vle. Men pou fè lajan avèk li, gen de règ, gen de prensip ki la, ki plase pou fè lajan avèk li. Nou menm, avèk chanèl pa nou an ki se Tom Toubè Info, dayè nou se yon moun k ap fòme tèt nou pou nou devni yon youtubè de siksè e an menm tan ki vle ede w kòman ou menm ou kapab sòti nan sa ke w ye a jis pou kapab gen kèk bagay ki kapab ede w nan lavi w. Alò, kisa ke nou vle fè la? Nou vle pase de enfòmasyon ki pral ede w jis pou kapab fè lajan sou entènèt la. Ou menm ki pral gade videyo sa, pa pèdi tan. Abòne avèk chanèl la. E rechèch yo la, travay yo la, sof ke nou bezwen mete yo an pratik, nou bezwen soti avèk yo. Men pou nou soti avèk yo, fò m jwenn kolaborasyon pa w, kolaborasyon pa l, kolaborasyon tout moun, pou ke nou kapab pwopaje mesaj la. A vle di, lefè ke nou gon yon bagay ki bon, nou pa dwe kenbe l pou kò nou, nou dwe pataje l avèk de moun ki bezwen, ki nan nesesite. Chak moun k ap viv jounen jodi a nan nesesite. An nou pran le ka de fen 2019 antre 2020, kisa nou wè? Yon maladi ki vini k ap ravaje mond lan, ki fèmen tout bagay. Men pandan se tan tout bagay fèmen, entènèt la pa fèmen. Se entènèt la fè plis lajan de nos jours. Pandan ke tout moun pa pral travay, travay fèmen, tout bagay pa fonksyone, men entènèt la sèlman la ap ofri moun opòtinite, ap bay moun lajan pou mete nan pòch yo. Gen anpil sekrè, gen anpil sekrè sou entènèt la, jounen jodi a. Gen yo bezwen lajan pou envesti, gen yo pa menm bezwen lajan. Sof ke yo bezwen fè yon travay de baz. Travay de baz la, mwen menm mwen la pou m enfòme w. Travay la. Pa pèdi tan. Nou p ap fè videyo a long, omwen 3 a 4 minit, pa pèdi tan. Pandan ou moute sou YouTube la, ou wè videyo sa ap pase, fin gade l nèt, epi lè w fini, abòne avèk chanèl la. Abòne, epi n ap pote dè enfòmasyon pou ou. E sa k pi bon an, ou menm ki gen yon ide de yon bagay ke w pa fin konnen l, vin jwenn nou, epi n ap ba w tout enfòmasyon yo. Nou pa gen, nou pral fè rechèch avèk de kolaboratè ki deja la, k ap ede nou. Dayè nou deja se yon staff, dakò? E ki la k ap travay sou kesyon sa. Kòman w kapab ede jenès ayisyen an? Kòman w kapab ede nou menm ki pa gen anyen n ap fè, sitou n ap di lamizè oubyen mizè vle fin avèk nou, tout sa yo, men gen yon fason ke nou kapab sòti tèt nou. Gen yon fason ke ou kapab envesti nan pwòp tèt ou. Sanzava ke ou pa fè fakilte, sanzava ke ou pa fè yon, kòman dirè-je, doktora, men ou kapab ede tèt ou. Ebyen, sa n ap di w, pa pèdi tan. Nan fen videyo a, n ap kite link lan, bon, li deja la. Nou gen paj Facebook nou tou, n ap kite link lan pou ou, ki se Tom Toubè Info, dakò? Epi YouTube la tou, Tom Toubè Info. Videyo sa pral sou tou de chanèl sa yo. Pa bliye abòne, pataje, like e kòmante. E ou p ap pèdi sa. Dakò? Ebyen, se te Tom Toubè Info ki te avèk ou. Sa w t ap di a.